Sa k pase la? Pa konn sa k genyen menm, pa konn sa k pase, pa e pou jan m vin la menm, jan m vin la menm, m tèlman pase mizè nan wout sa menm, se kòmsi se pa ou menm ki te te la menm. Bagay yo t ap grav mwen anpil wi, men sitou nan moman yo la menm, bagay yo pa bon baz, bagay yo pa bon menm. Monchè zanmi m, bagay yo pa bon vre non menm. A di bagay yo len sipòte lòt tou ye, ou konprann? A di yon sèl fanmi an nou ye menm. Depi se Ayisyen, nou toujou kòmsi t ap konn kolabore. Nou menm ke n pa ka viv lakay nou byen, nou pa ka alèz men lè nou gon lòt kote fò n youn, ou konprann baz? Ya, m konprann men, kòmsi men, e ou wè tankou se pa tou menm m te jwenn menm. Pa wè kòmsi nou gen dwa distrè nou ansanm, bwè ansanm menm, sitou nan moman pa bon an menm bagay yo menm. Franchman bagay yo, yo t ap di mwen anpil bagay, se pa, m pa ka rele okenn moun menm. Sa k pwoblèm nan men si m te ka rele yon moun men ki te ka ede m nan yon sans bagay sa m te ka santi m plis soulaje men. Monchè, sa vle di, si m di m pa konprann ou, ki gwo peche, men m konprann ou patnè m, men toujou bat panse gen la bagay konsa, li kouman sa m di w la, sa fè pafwa nou toujou prè pou n bwè ti bwè nou ansanm, pou nou pataje de ide, pou nou pase ti kalkil nou, ou konprann? Paske pafwa lè m bwè yon ti kout alkòl men, li vrèman soulaje m, ou konprann sa m di w la? Paske lè m fin panse, l fè m dòmi epi tou m just rilaks mwen. Sa vle di mwen pral panse a vye bagay, m pral fè ti vye lòt vye bagay nan lavi a. Ebyen sa mye wè men. Aprè sa men bon bagay yo men. Fò kòmsi fò w mennen m soti tou men paske m bezwen kòmsi bon le yon bon grenn ledi menm ke m fèk vini m pa ka pale bagay men kòmsi fò m gon yon grenn ledi la nan men m la rapid vit baz. Ebyen pa gen pwoblèm nenpòt jan an paske ou konnen nou ka fè sa. Pa fasil li ye, pa fasil li ye nenpòt jan. Bon, m konte sou ou, lè fini m konte sou ou tou. Alèz. Ah wè, bagay bon, m gentan konnen orijinal ou ye monchè. M gon bèl, m gon bèl ti brezilyèn la papa, tcheke m la. Manzè li menm se Molano l renmen baz. Li toujou di m nenpòt nèg k ap sot Ayiti bagay sa yo. Ayiti m pa t konn plan, m pa t konn ide w, ou konprann? M pa t ka rive sou moun, m dekouraje. M konnen kòman bagay yo ye Ayiti paske Jan kòmsi fonksyonman an se Ayiti menm. Ayiti a fòkè. Men jodi a lè w vin isi kòmsi de twa mwa ou ka fè l kòmsi ou poko repare sans ou. Men m p ap ba w manti patnè m, lè m te vin isi tou jan w wè w kòmsi m alèz konsa m te ye, ou konprann. Men aprè m fin gon 4 5 mwa m p ap ba w manti baz, Ayiti m pa panse a kenn anyen dwòl ankò, patnè w byen pase, patnè w ap byen pase. Chak jou m leve m ap achte wiski pil bagay. Depi sou jan lè m antre la men depi m gentan wè bagay yo, bagay yo pa twò move monchè. Bagay yo pa twò move. Kòmsi mwen m gentan santi m lakay mwen, m nan bon sans mwen la. M nan bon sans mwen la, bagay tout bagay nòmal. M relax mwen tou menn, m relax mwen tou menn, gen pwoblèm ye frè. Sa vle di fò m jere bagay mwen menn, fò m jere bagay mwen nan yon fason menn. M dakò sa wi baz. Ou konprann? Ay di love la e konsa l ye. Bon, jan w di a baz, lè m fin mennen w, m fin ba w grenn fanm sa baz. Ou pral wè kòman vi a pral kòmanse bèl. Se kòmanse fè bouton la, men. Ay, se ye baz. Non, non, bon. Ay di lòt semèn nan, e pa ti sa n pral bwè, non. Lè medam sa yo vin la, lè m envite yo vin la, oubyen al lakay yo, oubyen al sou plas restoran bagay kote gen bèl ti bagay. W ap wè se de bagay, frè. W ap sezi wè bagay sa. Ou konprann? Non, kè m gentan kontan. Ale koute ni alò w ap bezwen pè pa fè kèk asan ankò. Relax w ap ak lò. Nenpòt sa w gen bezwen w ap jwenn. Si nou menm vin la bay e konnen va men va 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 men m pa m poko wè misye menm bay m panse misye kòmsi li gentan di l li la m ye m panse l t ap vin la petèt tou m pa konn sa k nan may misye tou e menm ke nou gen pou n ta rive misye men m pa konn kòman bagay yo ap vini. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sa w konn w ap fè la. M pral rele misye la, ou konprann. M pral pran telefòn mwen al nan chay la, m pral pran l pou m fè w rele misye. Aprè sa, lè misye vini, ou konprann, si lè misye vini, yon bagay, m esplike misye ka la, misye ap vin la, misye ap rive sou ou. Men m t ap renmen wè misye, paske ou konnen depi Ayiti menm, depi Ayiti menm nou ansanm menm. E kòlèg mwen li ye menm, bagay yo menm n ap bat, n ap bat pou m te ka rive misye menm, m te ka pataje ide men sa k nan plan misye menm, pase. Kolòn ret kolòn men. Ya, kolòn ret kolòn, wè. Ansanm nou fò, e konsa l ye. Anben, ok, bye. pase la, la. Ou wè sa, kòman yon bagay la. Ah, non, sèryè, pa pwoblèm, pa pwoblèm. Fèk ap pale w de misye, misye rive sou mwen la. Sa gen la? Ah, m te di m ap parèt. Sa gen la menm, mesye? Kounye a m fèk ap pale de ou la, wè. Kounye a menm. Ah, mwen pa gen anba, m di ban m fè w rive la, m di nèg yo toujou gen ti bagay yo la y ap teke. Ah, bon. Chita anba depi maten menm, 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 elas m pa ka la. Depi maten la papa, n ap panse la menm, n ap enjoy nou la, e ti wonm nou t ap bwè la, wè. Ti tande mesye. Bagay, m pa konnen si w ap Epi depi maten m pa goute anyen menm. M pa konnen si w ap bwè, si w pa bwè, m pa konnen. Men bon, m ouvè nou kouzen. An palan de sa menm, ki lè w ap desann Ayiti a? Ah! Bay mwen. Bon, vin ba l wè. Vin kote mwen moman. Ou pral ban m kleren an? Non, mwen vini monchè, ou mèt ale monchè. Ay menm! Ah non, le ba, non, ou mèt ale monchè. Oh. Non, monchè, ou mèt ale, bay. Mèt ale. Sa vle nou ka distrè nou la, ou mèt ale. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Non, Ou vin lakay ou, non, imajine w, imajine w kòmsi. Kilè m, pou misye vin mete ba avè ba ide Ayiti la nan tèt mwen la menm pou. Ban m ti frè a la. Mwen pa wè Ayiti sa vre non papa. Non, frè misye, non, misye pa ta misye. Ah, monchè, ah, monchè. Pa gen pwoblèm. Non, non, respè. Ok, zanmi. Se wè, pa janm. Nou ek poze la menm, n ap byen pase la, n ap bwè ti dlo nou menm, n ap pale de Ayiti. Sa Ayiti mesye. Ey, gen nèg bon, non, nèg la te ka di nou yon bagay kòmsi ta regle ansanm avè m, men paske bon, m fèk ap mande pou nèg la, e sa kòmsi pou lannwit vin vin la, pale Ayiti menm. La menm, freo, sa misye di, se pawòl Ayiti menm. Misye nève m la. Sa nève w anpil baz. Sa te nève w menm. Nève m. Men m panse men avèk e patnè w menm yo t ap pale de misye, sa pa ta pèmèt menm pou met misye deyò la konsa menm. Ah monchè, men e pa fòt mwen menm, paske jan misye kòmsi vini a lonè menm, paske m te anvi wè misye menm pou lannwit parèt konsa sou mwen menm. Ou va fè bagay Ayiti baz. Monchè, si e mwen m pa ta di nèg la sa pou sa w pa ta ka mete l deyò baz. Mwen mete l sa. M pa gentan kòmsi bon ok mwen nan chanm nan menm. Ou fache pou sa menm? Non men m pa fache, m pa ka fache pou l men kòmsi jis m oblije kòmsi. Kòmsi jis m pase yon ti mezanti m rantre anndan menm. Anben ok frè. Ouff. Oh, patnè m. Ah, sa se frè. Ti nèg yon sèch pawòl bagay menm, nèg la mete m deyò lakay li menm. Monchè, men sa vrèman etone m. Mwen pale de Ayiti, Ayiti, baz. Se traji konsa nou ye, monchè. M al lakay nèg la menm. M sot lakay mwen, m sot bò lakay mwen. M apiye menm, m al lakay nèg la pou nèg la mete m deyò konsa. M p ap fè misye sa, baz. Pa bon non. Si nèg la di m yon bagay, m di m pa bay. M ap di monchè pa pale m de kote konsa, baz. Se pa nan bagay menm m pa ka di pou m mete w deyò men. Se sans nèg la genyen, baz. Mwen menm tou m pa la misye, baz. Se mal konprann mwen konprann. Bon, sa pa yon pwoblèm, baz. Sa ka pa yon pwoblèm, baz. Se mwen di. Kon dat pase, m pa twò pede panse de sa, paske tout moun pa renmen nou, baz. Men nèg la depi yo fin tonbe yon kote, yo bliye kote yo te sòti. Se chanje Ayiti pou yo, se pa tounen Ayiti pou vin la. E sa m di, e sa m ap panse la, baz. E sa m ap panse la. M panse kanmenm lè misye ap pran konsyans de sa l fè a. Misye nèg la, misye nèg la. M ap swiv misye menm. I swear to God, I swear to God, you stupid bitch. Pulling out the coupe at the lot, phone for 12 bucks swat, busting all the bells out the box.